Kòman pou yon moun fè pòv? Si gen papye blan, gen wonm 5 etwal, kòman ou fè pòv? Gen fèy bwa, ou pa gen dwa pòv. M pral moutre w kòman ou ka rich. Èske ou pa ta renmen rich? Ou menm k ap gade m, èske ou pa ta renmen rich? M pral fè w rich. E li fasil pou w rich. A yon senp fèy papye blan, yon boutèy wonm 5 etwal. Yon peyi mizè konsa, epi w asèpte pou w ap pase mizè. Ou asèpte pou w ap soufri. M pral fè w rich. Nou chire papye a. Nou fè l fè 4 pati. Nou fè l fè 4 pati. Nou depoze kouto a. Epi nou pral di 3 mo. Achabalabalaya. Awon chababou. Adouganougourou. Epi nou depoze l. Ou wè papye a? Nou fè l sa konsa. Sa vle di ou ka fè lajan trè fasil, ou rich. Bonjou bonswa tout moun, sa depan de lè wap gade videyo Ti Yves the Best la. Mwen di w anpil mèsi, anpil, anpil, anpil mèsi. Mwen pa konn kòman m te ka remèsye w ankò pa fason ou ap sipòte m nan domèn sinematografik la. Mwen di w mèsi. Ou menm ki deja abòne a chanèl YouTube Dorcius Ti Yves the Best la. Men atansyon, li pa Dorcius Ti Yves the Best ankò. Kounye a li se Aja Production TV. Sa vle di ke nou fon ti chanjman nan chanèl YouTube la. Aja, AJA, Production TV. Ou menm ki poko abòne a chanèl la, kouri fè sa. Mwen renmen w anpil. Pa bliye, nou gon gwo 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 bout feyton nou kòmanse a pral lage nan fen mwa la. Li rele Une vie dans le noir. Une vie dans le noir. Byento sou Aja Production TV Show. Bon bagay!